Docteur Ariel Henry, plus de 3 mois au pouvoir, qui est capable de mener son 3 ans sous pouvoir, là, et en juillet qui Julier Gavvini. Et nous tous nous sommes dans quel contexte que le Premier ministre est arrivé sous pouvoir suite à l'assassinat du président Jovenel Moïse, 6 7 juillet 2021. Batay ki ta pral genyen antre Claude Joseph e doktora. E finalman, apre tout sa ki ta fet yo, met euh, Negrilus, international, ta kalbise ta pal tranche. I se ta pal an faveur doktora Ariel Henry. Sa ki ta pral bemet ke li monte gouverneman suite a la deman de kor group e pi pou demari travay li. Anpil da pase, Nou wè problem yo pa repon Sa ki genyen kom situasyon Kom si realite a kou ikite ekip ki te la Sa ki tabalbay De 11 septem moun akor Ki pa respekte 21 desem On lot akor Ki pa respekte E la an pil group, an pil sektor A pman de depa pre-ministan Men se nan konteks kar ke nou ye jodi ya Ou san nan DDN Deyo, e se pa la fos, se pa, se pa volontèrman, se pa depande de volontè, magè tout tentative ki l fè pou rentre nou wè sakrivé, Republik Dominikèn, Porto Rico, les Etats-Unis d'Amérique, ansam de lot peyi, lot akter yo, ki san se, se pa, pa baye posibilité pou pou misan ritounen apè. Eske jodi ya, nou kap pale nan konteks a, de yon komplot internasyonal, ki pou misan pren la den, on dap peyi, on get apèn, Kishen ga analize sa krive le sitwany, le doktor, <laughs> le premier-ministre Jodya ki krive vide sa ke nou la jiska aske nou atrean da kriz la pou mater. Nou ta reme, nou ta reme, nou ta reme tout d'abor poten yon potenti klarifikasyon sou la kesyon de tranzisyon. E alon Abdi, se pou edukasyon moun, pa gen tranzisyon avek Ariel. Sou ta pren nan kontekst ke Gon prezident ki te la E li asasine nan kondisyon li asasine a E li te gantan Chwazi yon prezident mm -hmm. Ok e, Konstisyon kler Là Donc dessus. ça c'est pas en transition Donc c'est pas en transition Ça c'est premier bagay Pour que nous pas quitte Moun yo ap répéter question ça mm -hmm. Parce que même le mot même Transition Il voulait dire un lot bagay ouais. Parce que pas force Que na ple de répéter bagay yo mm -hmm. Na ple di de dire bagay Et nous ferme Que moun yo akapare question ça Prend yo Nan tête yo Yo vi nou D'accord avec eux comme tel. Comme qui si est extrêmement grave. Mm -hmm. Parce que transition, on parle de transition, est comme si, ou ce non modèle de pouvoir, ou pralé non modèle, ou non type de pouvoir, gagner un pouvoir dans même temps qui facilite. Donc, ça fait capable de passer ouais. de un type de pouvoir à un autre type de pouvoir. Mm -hmm nous t'es capable de dire, que le pouvoir qui n'a pas mis tant qui n'a mis tant, rôle de question ah, de la transition. Donc, dans le cas Ariel, c'est pas la transition, ça c'est le premier okay, bagage Qui jeune gagne qualifier? Non, ça m'est capable de dire. C'est le monde qui était là. l'a Conséquence, la yeah, conséquence. Yeah. Yeah. Écoutez, yeah, écoutez. Conséquence, ça, c'est qui ça l'a Conséquence, c'est qui s'allège. attendez, attendez. Parce que l'on dit, par exemple, on va parler de transition qu'on fait, automatiquement, pouvoir et mandat président Jovenel l'a fini a tout fini là. Effectivement. Aussi. Ça veut dire que l'été là seulement, l'été là, nous capable de dire en bas, autorité ou prolongement, uh -huh. nous capable de dire pour l'été fini, pouvoir et, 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 et président Jovenel là. Uh -huh. Donc automatiquement, l'été là parce que 60 jours, 4, 4, 90 jours, que la constitution est là. Ça c'est premier barré pour garder. Deuxième élément pour nous garder. Qu'on là, nous obligé à aller et et et, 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 et nan, question d'accord de, de accord et t'as le et, et, et camarades ça je te dis que y'a pas de venir pour faire rien même quoi y'a te venir pour y'faire y'a te venir exactement yopat yopat pour y'omettez nous y'fait ça pour là t'es ouais, m'di, oui je y'a pas de venir pour faire des choses si je peux terminer, si, terminer à, si je, je peux terminer service de la donc maintenant y'a t'es venu exactement parce que quand je regarde Monsie Ariel Henry. Kontreman ave moun kapete veni pou ap dike li inkompetant, li sot, li bagay. Mpa kwen se vre. Me goun lot eleman pou mrepon kisyon te boz etalwe. Mm -hmm. Sa ya bay la Ariel konm tritman, li gen dwe eleman pou nou analize. Gen yon humilyasyon ya fe a un peyi ki te ozel ki rele Haiti. Me mm -hmm. de lot kote, ya montre ke... nous n'est pas en rien. Et faut fait très attention à monwekab. Applaudis question ça, hmm. parce que quand même ça va de notre de notre hmm. ka, de dignité de peuple. Mm. Parce que on hmm. nous prend question seulement Monsieur sorti Jersey, arrivé à République Dominicaine. Ils fait exprès ils quitte avion décollé. Ils ont tout bonnement. Pas avion à. décollé. Ils ouais. ont quitté avion décollé. Ils ont décollé à Gommo. Oui ils connaît. Les avions a descendent sous de la, la République Dominicaine. ila yo dil Donc, espace nous fait main pour ou. Donc, c'est-à-dire, qu'il y a une autre humiliation que nous nou Et donc, de, de et ça, je t'ai bien dit le tout à l'heure, et je crois que le son, ce constat, les passe les pas pour Ariel Henry. Donc, là il y a des misères que Ariel fait pour passer. Des gens de la diaspora qui veulent rentrer la caillou, qui ne peuvent rentrer. Des gens de la diaspora qui travaillent dur qui achètent des caillou, qui achètent terrain qui construisent des caillou, et que vous mettez, pas Madame Labim, dans la situation que aujourd'hui, côté que des groupes de des groupes de moun ki gen zam nan miyo donc moun l'autre question sous question moun ki gen zam nan miyo ça no. ça gère en pile de moun relé really, relé really mm. relé really gang parce mm. que moun l'autre compréhension de cette non. situation que prouve clarté ma rien mais na pas que donc mwen kwè jodi a élément qui plus important pour nous jodia a c'est garder question ça et jouer sous yo de manière à ce que Moun ki genye pou ke yo vin nan espas pou vo a jodi ya mm -hmm. Nou menm ki konstitue elit la Nou fe de manyen aske ko Yo pa gen atitude ke a riel te gen la mm -hmm. Yo pa gen komportement pou yo pa bay menm tip de rezultat sa yo Pou yo pa vin gen menm tip de tritman sa yo mm -hmm. E sak fe mekri sou page o, facebook ou, ou, ou so mwen tando, maten ya Mwen, mwen, di, di, mwen, mwen di Mwen di Le ou sou pou vo a mm -hmm. Moun ki bosou se pepl la Voilà Dok refleks ou dwe pepl la Eske pepl la satisfe avon Opre ke jodi ya Pago ken moun na ki kamem A oje yo le dwa menm vini nan emisyon sa Rele ne pot moun na Pago ken moun ki vle menm vini nan, nan mikon sa Yo konsiyan Ke yo fe 3 an la C'est le c'est le c'est le c'est dans l'effondrement, il y a conduit le pays Malgré, moi-même, personnellement, je parle avec nous là. Mm -hmm. Moi, je rencontre avec le premier ministre Ariel Henry. Plus qu'une dizaine de fois. Nous disons premier ministre, pas sous bonne voie, mm. Nous montrons ou pas sous bonne le Pays a peudén nommer nous. Et il fait exprès avec une petite équipe de Aoussa. Faut nous dire ça. Parce que moi, nous simplifions question c'est question de Ariel. Non, go, go, de monde là Gye yon goup de moun ki la uh -huh. E pa mi yo Fwa nou ge kouraj pou nou dil De kamarad Ki te avek nou desansi, desansi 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 De zese kamarad Ki te sou men taba avek nou mm -hmm. Ki te bo kote nou Ki te di yote nan kan pepla E map dil jodi apou moun Jodi apou chita bo kote yo Mwen jodi apou bo kote de moun Pa si konsens situation mm -hmm. mais il faut faire très attention si demain matin nous prenons route camarades notamment pas aimer citer SDP au point là maintenant là où il y a pas marcher Jodia. là même côté il y a pas vous parce que je il y a ce tout tout. constat il y a cette situation il y a cette situation côté que vous menez peuple là nous sommes capables de effondrement à travers Politique de domination internationale là, à travers politique d'exploitation communauté internationale là, de la Roosevelt et il y a trois éléments que lui mette dans nous. La division, et pour le mettre la division, nous montrer nous confortable. Il dit nous allez, allez, nous mettons nous mettons Et puis, comme des véritables égarés, des véritables indécents, nous avançons. Deuxième élément, la nous. Parce que division affaiblit nous. Troisième élément, c'est la confusion. Li si me konfijyon nan mi tan nou. Mm -hmm. Yo doun seri de retorik ki pa kape zizani. Mm -hmm. E toazem eleman, yo etabli yo model de superiorite nan mi tan nou. Wapte de jodi ala, bon. wapte de ke tout parti politik mette reyuni, mm -hmm. tout asosyasyon, kom te kapap di, organizasyon decizi. an peyi a mette reyuni, si yo decizi. pou an desisyon, mm -hmm. si yo doun gonti blanman nan, <laughs> qui a pris un tel côté, ou après même référence la presse, uh -huh. c'est une référence de blanc ouais. Donc c'est la supériorité, et cette supériorité ça vient de, de cette compréhension de la domination. Ougle, et je dis, c'est ça qui doit intéresser nous. Uh -huh. Et un et, et appel que moi-même m'a pensé à, à nous, à la compréhension par rapport à l'état extrême urgence qu'il a, uh -huh. Serge et camarades frères qu'il a, il y a une compréhension pour nous faire un dépassement, pour de nous ou ouais. dire que nous comprenons. Nou kompren sa ka fet la Panse ke Pago ki peyi Jodi ya Ke ou tap d'akor Ke preske apre 3 semen la Pe ke page ou kin letak il la Pe ou ta kontinye kite Kite nou la Non si tu asye sa Non se menm suje ya Non se menm suje ya Est se son komplo internasyon Sa ki rive doktor Ariel Anguia E Ki sa ki tak ap motive si Cilia, si li ya? Se ti nda kwa sou prinsip komplo wa? Ki sa ki motive yon komplo kon sa? Pou ki sa yon kampe jan ou kampe ya? Apre toutan sa ak yon ap souten yon doktè ya. Anade. E, eh, msot prantan m ap tende e metre Evel Fanfan, Evel Fanfan mm -hmm. m tende kamarate de ou fin e debi de serjean loui konsernan <laughs> posibilite d'eksistans ex, yon komplo internasyonal mm -hmm. Ha iti viktim ki metel nan sa liye la. Bon, se des hipotez nou pa genye, vreman, des tez nou kapab mette an fasyo pou nou kase hipotez sa yo, telman yo paret nou plozib. Mm -hmm. Parce tout joun virè, ou gen kom l'impresyon ke la komunote internasyonal tout antyer ap di fok ha iti soti nan sa liye, yo se zamin, yo par pou ede nou soti, Men de l'otre kote, ou senti tou, gen yon franj interne ki embrase menmou komunote internasyon nan sa pou di menm sou wèm di pou yon soti. Nou pa pou kite yon soti, non? Uh -huh. Yon wèm dou yon franj interne. Se kode de kode. Se kode de kode, men kode de kode a pata posib non plus si pat gen des ajan interne mm -hmm. ki yes. pou yes. rann sa posib. Esklav. Ekstremement importan. Si na parle de komplo, m m'm toujou remen wou monti al istor. Komplo yon e ta viktim ou e ta takou panwa l'Etat d'Haïti nou habitu a komplo. Mm -hmm. Pou yo te chi ta sistem esklavage disla ou mm -hmm. 15e sièkle, ou 16e sièkle, ou mm -hmm. 17e sièkle, se te mm -hmm. gwo komplo internasyonal ki te fète. Se pa te solman l'Espany ki te nan komplo. L'Espany te pote banyè a komplo. Mm -hmm. Me te gen yon ban tou le gran etat du moun de l'epok Yo te asosye yo pou ke yo kapab Joui de Privileze sa ke nou menm nou te Konstituye komon veritab buten mm -hmm. Internasyonal ve pou aswar non Le sistem eskalay Men komplo ba komplo Zan set nou yo An pil nan yo En tou ka, menm si te gen nan yo Ki te gen de gran konesans Men gon paket nan yo Pat gen nivo De konesans nou din gen la Non, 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 lwen Donc, la grande question à se poser je vous dis, à, si nous n'avons un complot, si tout parti politique, tout acteur, tout influence, influenceur, excusez-moi, tout grand juriste, tout grand politologue, idéologue, conscient que gon complot qui trame contre l'état d'Haïti, qui s'ac empêche que nous sortions d'un complot, a, et sortions d'un complot, a, Youn nan premier pak pou eden nou soti nan konplo nou pren Se land tent ke nou pa jam karive jwen Alors esko ou men mwou d'akor Que doktè Ali menm li pren nan konplo za Ki konsise menm realiti ya Mwa pale da iti Mwenm pale da iti Kou mi an m kapap konsidere Doktè Ali m sakrivel la Ya pa soti ou de la Doktè Ali menm li pren On koute pa kompren Mwenm on koute pa kompren Mwenm an kista ki takab explike sa Je ne suis pas dans le secret de Dieu, mais mm -hmm. un fait est certain, mm -hmm. Dr. Ariel Henry rencontré avec une bonne organisation politique haïtienne, y'a tout reporté dans la presse que Dr. Abay Okunando que <laughs> moun li te signe à corps, que moun li pat signe à corps, et même avec mm -hmm. e des délégations internationales dans l'Ichita, mm -hmm. m'son j'ai te gagne ti M. Kari Komyo ki entre là, vin fè le son, vin... Bon, vous? Vous 5 voyages, oh, 5 voyages non, 5 à Vigny, Ou senti ke chak yo vini, yo ale, yo toune laka, yo brodoui. Gon lèp wè mi se bat ale, mèm, se nan fòs, se na yo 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 li be, li batale, nan alè deni. Li bat ale, li bat le ale. Ebyen se sa. Kite nè yo la. Tout le, tout le wap men, ne wap men, se kom an boks, imajarit nan tèt mwen. Tout an <laughs> wap bat moun. Se Matias wala, yon Francis Nganou, avèk Joshua, map gade, tout an wap bat moun, on lèf an wap bat ou. Mm -hmm. Donk si tout an premier ministre an pajam Par exemple akor la Le premier mensonge a avar ite donne Si je pe konsidere sa kom Se son les akor Signe par le premier ministre Donk yo tap tanmise non wouman kon sa Non men tende Pya men tap tanmise non wouman kon sa Lorsi si yon mm -hmm. premier akor mm -hmm. Ou di akor la Lige kom nan nan la sekurizasyon Publiye nan jounal ofisel peyi Publiye les eleksyon Lan nan 11 septem avor mm -hmm. Rien a marchi. Nou di, ok, pat gen souzaman de tan, il fò elarje, joun le konsensus, 21 desemm 2022, si yon lot akor. Men akor la aki es li siyen, li siyen avèk de reprezentant d'organizasyon ou siyen de l'Etat. Don, mm -hmm. sa ten akor sinye avèk la populasyon an kelke sor, de manyer indirekt, mm -hmm, ou la avèm. Mm -hmm, akor ap a respekte an, akor tout moun sa yo, zè moun ou blo. Men, komunite internasyon la tou li men. Men, mm -hmm. par exemple, li ayer yen sa ou bloke la. Gen yon ban gwo moun wèk nan OEA, ki nan ONU, ki nan Karikom. Yo gen bizisyon la nan peyi ya tou. A ah, wè? A wè. Ou ah, oui. la? An pey nete wè. Don, le gen yen destabilizasyon tout an, tout an, tout an. Se vre yon goup li aranje, men yon ban lot moun tou la bderanje yo. Don, mm -hmm. pou mm -hmm. nou tou nè sou kèsyon komplo pou yon minis la, mwen mm -hmm. mpansè. Si l patyon komplo, si se patyon bagay ki te bien planifiye, Premier ministre n'a pa kapab. Ou kon ki vol, ki, ki deranje mwen. Mm -hmm. Se vol Soti, New Jersey, non. pou vive en Republik Dominikennan. <tuté> yeah. Kote dans un premier <tuté> temps, <tuté> yo di <tut> premier ministre a fon. Fon titan nap, nap fek et koute fil bou. <tut> yo kite l'moulé. E, y avè notre... Mwen ka di l'konsa, parce que c'est un fèt. <tut> <tut> notre ministre de la justice, Emily Prophète, Qui était sorti en France, qui est en République Dominicaine, qui a fait des démarches auprès de oui. en diplomatie, pour dire attention, c'est Premier ministre là-là, il a juste besoin de vous dire ça. Il a dit non, c'est comme ça. Donc, on ne peut pas, tion, pas déshonorer un homme d'État, comme le petit homme d'État, ouvre le on ou pas balil, Ariel Henry, à ce moment-là, était un homme d'État. Oui. Pour déshonorer à un si grand niveau un homme d'État. Gon bagay internasyonalman pale ke mwen avon ou pa oukou an. Tout moun d'akor, mm. tout peyza yeah, ou d'akor. Ya, yo d'akor. Okle, okle. Yo d'akor. Très bien. Mm. Andale, deputé Serge. Alors, gen plisye mm. ba a yi ki di la, gen sam d'akor a re yo, gen sam ba d'akor a re yo, mwen pal gon komporteman ve tèt moun taka konsidere kom sinik. Andale. Uh, kom sinik. Pre va yi m taka di avan mou yive nan, nan komporteman Ariel, Henri, mm. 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 sou intervensyon de kamarad Fafan a patir de... Nos gouvernements, d'accord sur le principe, il n'y avait pas de gouvernement de transition. Pas un débat sur ça. Pas un mmh. gouvernement de Non, mais, pas clair. Mmh. mais Le gouvernement a un nom. C'est un gouvernement intérimaire. Un mmh. gouvernement intérimaire qui a une mission spéciale d'organiser des élections. Des Oui, ouais, le gouvernement... Oui. Dans ce cas... Choisi avant avant se dit de la constitution même. Oui, avant la mort, avant l'assassinat même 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 docteur, il répétait Oui, c'était que le président est assassiné le président est assassiné. OK, précision. Puisqu'il s'agit d'un gouvernement intérimaire. Il n'a pas gagné toute mission ça. Dès pour un intérimaire, une élection lui d'accord. élection, c'est une élection. à faire élection. C'est transisyon, se transisyon gen misyon pou organize eleksyon. A bon, kon men terrimen pa gen... Ou pa men gen pou fwa sa. Pou fwe eleksyon an? Pou fwe eleksyon. Alo, uh, alo tande. Se ad enterim. Eskuse, an segonde. La, mes amdane. Parce que pabli, gen mwen... Le gouvernement pou vizouar. Le gouvernement... La, pabli, gen piboun ki mwen fon mou gadel. Alo gen, de nivou la. Nou nan situasyon de sepsyon par rapport a ka ariel la. Kote ke ou pren ka Côté que le président assassiné, uh -huh. président assassiné, et la constitution est claire là-dessus, et que les bails ont, ont quatre figure.

Mese, Ariel Henry a yete designe, chwazi si voule, par le prezident, avan okay. son asasina. Okay. Mwen mm -hmm. okay. tenan lo, mwen pa vle enkoheran, parce mm -hmm. rappele ou, mwen pa d'akor avek ekip sa prezident ki ta ale ou de la 17 fevriye 2021. Po mwen men, bat konsidere mese kom prezident de fete, il a toujou. E pi kon yan, sa veni veke, li veni chwazi prezident, li veni chwazi pomi minister, nan kondisyon ke l chwazi la, e avek an wajenda ki te gen vo ale ou pa, mm -hmm. Mse tenon peryode Tom takadis li ekipon On, on gouvennman provizwa a moun eblavi mm -hmm. Poum takap Pe det konsidere ka Pe te ofen son gouvennman provizwa Me mm -hmm. ki limite nan letan yeah. E sou gade konstitisyon Ki di fok son mse te pre mm -hmm. Son 190 jou A la limite 120 jou Kopen? Nan 120 jou okay. mm -hmm. La le o dela de 120 jou Li mm -hmm. baytati o mandak El pat genye Mm -hmm. E, la kominote internasyonal, ou kon goup la souvle, ki la federasyon de diplomat, mm -hmm. ki mba yon kon ekiziten kon peyi nan loun moun, di mm -hmm. misyon met polonje manda ou kontinye. Oui. Konya, lè ba el arive la, mm -hmm. neton nan demache fon ekzekitiv bisefal. Msyo avek la lim, madame la lim, e koman amsi son kite la, yo fon ou la roup, yo fon fos manev, il récupère récupéré les biches, ils ont convertis nos exécutifs. Moi, mm -hmm. que nous pas d'accord avec Et ça, nous vous écouter. Telle fois, on a dit, moi-même, nous sommes -hmm. mm -hmm. Moi mm -hmm. eh, sur ça. Il n'y avait pas le gouvernement de transition Parce que transition on a fait Donc, vous êtes une bataille Transition, Oui, monsieur, oui. Parce ordre ordre là, la question, c'est de la question. c'est faut nouveau plot. C'est la nuit, Avec une commission spéciale. Avec de nouvelles pratiques. On va faire des anciennes pratiques. On va arrêter la suite. On va arrêter dans le débat. On nous dit. Ariel Henry. a koupe la branche sur lakel il etet asi. Mbal di nou bagay. O donkou bagay la, oui. Le professeur Luce Bardou, <t 'en> ou <t 'en> gran ideolog sou si tuvalye origine de mamlat de la Tibonite, <t 'en> <t 'en> mi se te animateur de nan formasyon la form kakèt kat militant politik, <t 'en> <t 'en> mi se kon ba elitik, mi se di sou pral okupè de pouvoar politik, pou mi ba e pou fè, fò endoktrinè. Ideologikman, fò fo formè, fò fo endoktrinè, fò gen, gen ideolo. Mi se di den lè ka kontrèr. Sò so al okipè de fòksyon politik ou pa endoktrinè, mm -hmm. ou ka transformè tè ton vèritab mons, ou ka etounè moun. Mm -hmm. Se ki atarivè avèk a rèl, moun kontrèman ka pasè, pale di a rèl, te militant politik, fò, a rèl diton ou li bè. O ou libe. Ou libe. Yo de... le... di l dey tout. Non, ]de moun chè, msè di... di... pa apre nan en. Kontra Mahamed Fonfon, ki di ke le ap, di msè enkompetant, li li bay, Il... se pa avri, msè enkompetant, a real pa metrize, a enyen nan kesyon politik. Mwen rap Il... nou sa. E mpral di nou sa, mdi mm -hmm. sa isi a deja. Nan greve nman kap pase nan peyi a, Dr. Enole Bito, Jean-Jean Bito, Pas ministre. Mm -hmm. Monsieur prend position. Toujours prend position politique. Du moins, il est capable. Quatre médecins ne sont pas rien. d'Ariane-Ariane. On joue. moment de la durée pour exclure une position politique. Et dans la période, il y a gros événement qui a passé dans la période tous les chefs des partis, dirigeants des partis, sont à table. ne suis pas chambres, monsieur, même on joue. Et de la convergence démocratique. Opération mm -hmm. 15 décembre. Et autres, tout le monde est à table. Je Monsieur, là. Monsieur, son est T'as expliqué le dénais. Enfin, Sous-possibilité de enfin, sous parler politique avec Ariel. Mm -hmm. Ariel n'a pas maîtrisé rien pour question politique. C'est mm -hmm. nul en matière politique. Et Lucien Badeau dit, quelqu'un qui a fait école politique, arrive dans le pouvoir politique, il mm -hmm. faut prendre des grandes décisions qui montrent très clair, c'est quelqu'un qui a fait école politique. Ouais. Qui vient qui un doctrinement. Monsieur mm -hmm. de nul, d'ailleurs, pour m'ouvrir sous thèse mm -hmm. de Depuis 25 ans, je n'ai jamais vu un premier ministre aussi médiocre. Kwa ane lang, a rye lang ki. Se pwemye pwemye min sou wè ki medyok nan nivyozak? Nil, ta kwa a rye lang ki. Irresponsab. A rye lang ki pa gen ken kote lpase nan admisyasyon lpa kaze yo. A ah bon? Alve yi fè nan a drap wè. Alve yi fè nan a drap, almen yi anket pwè. Se kaze sa? Nil, mse nil. Kouni yaman mdi robam, nidou li koupe brech. Kote lde chita pansep. Fè fè nan de, sou ki pe foksyon folitik nette ou fè? Ou gen <t> posibilite pou vin pwemye <t> minis nan kondisyon difisil Men mm -hmm. lop trete avek De zete lokiteur mm -hmm. Etranje, goun kompanteman pou gen Goun, goun postyon pou gen De pou bagen el Sa gen nou wap met devan yo Wap men zam do la Wap fet tout sa yo vle Men se normal kou rive la Mwen m konti a may ap di peyi Milye de kompanteman Mse de bagay de se jan Mse prena pop piyaj di A pase ou le tabou le moun na farin mm -hmm. Nan nivou klas politik la peten Pile moun tak a di sa C'est une des mounes qui était radicalement opposée, mm -hmm. diamétralement opposé pour que des monde à contre de M.. Il me ni volonté, ni volonté, ni détermination pour les autres, quoi que ce soit, crise. M. travaille sur le sol de la communauté internationale. Tout ça, Madame Laline m'a dit le Donc, M. n'a ni volonté, ni bonne foi. Même si vous dit c'est ce n'est pas des bâles qu'on mesurer mais quand même. À partir de discussions discussion que je avant, de la ouais. question ouais. que je faisais avant. Donc, ensemble, il y a eu un pas, fait pas. Oui. j'ai toujours dit ça. Que ce soit dans le niveau peine modifiée au Montana, on y okay. toujours dit ça. Il mm y -hmm. toujours opposé avec la délégation qu'on rencontré Notamment, les y compromis. Il y a eu un compromis en dimension historique. dimension historique tunnel, et a eu un peu de temps pour dans la radio. y a eu un peu de temps pour contribuer. Il y a eu 21 décembre avec Ariel. Donc, pour moi-même, il y dimension ça un Et tel fois, M. Antoine. Je ma parlé de complot. Je me suis c'est le premier monde sur émission Inter-République mm -hmm. avec Liliane, qui a de regretter de mémoire, mm -hmm. qui dénonçait le complot de la le complot de... <laughs> et, euh, contre PIA. le PIA. Il m'a dit que plus... c'est très grave. Le complot a, a deux niveaux. Il a au niveau national et au niveau international. Dans le niveau international, mm -hmm. dans y a un seul seulement. Il mm -hmm. est plus grave au niveau national là les ces petites pays là qui fait complot contre lui à réel en réalité m'a m'a comploté mais je pense complot, je pense que ce constat tout le monde connaît c'est une que je suis tout à l'heure comment nous-mêmes nous pas arriver faire un complot. Parce que nous tous David, d'accord ça, c'est là que nous pensons que mm -hmm. nous intéressante intéressantes. Comment nous-mêmes les élites l'élite politique, etc. Nous bon, disons aujourd'hui, mais nous établons, tableau mm -hmm. nous comprenons quoi? Dok baton bam, blos, bokit blos salou bam pou m voye soute l fwa, m bab voye l sali. Ok, yakon. M bal fè. N ap fè safonman. An ap poklou. Ou e m ap m bay bay te ofè. Dok ap pati de se mouman m dedik yo komplo an an nivou nasyonal. Se peti peyi a kap komplo te kontè avèk la kominyote intasyon, te m bay gav. Dok sak rive la, sak di nou, se bay ou menk fè Ariel Henry pati alo Kenya, yo kon bay la ba ouken rezultat. Yo fè msè fè ou pa kèt na avèt moutè desan Paske lò an a fè avèk La mafya de la komi Neotèng an internasyonal Papa moun ba a ili kondi lò ap treta avèk djab Ou kembe kiye ou ademi Mwen mè m ap M ap klep ou m di Sa a etè yon planifikasyon Pou mète msè kom Kom endola kom enkompetan Kon ne kap sevi Mèt li E pi pou yon mète msè nan kondisyon sa mè Mèt a de La se yon imè En absence d'élégance Monsieur rend tout service à eux à la Comédie. C'est ce qui est arrivé, c'est ce qui est arrivé aussi à Jovenel Moïse. Il est dans pile. Jovenel Moïse assassiné dans les conditions que nous sait. Uh -huh. On pas quand assassiné Jovenel Moïse en Haïti pour dipl pour aucun diplomate français. Donc c'est même bagayou. C'est de renseignement pas au courant. Par contre qui est Monsieur Favre? Mm -hmm. bah, oh, par contre Monsieur Ndoula, mais quand même. M'pap dit milieu pays, y'a Après 7 février 2024. Ils ont le il se... son pour donner le son. Non, mais c'est pas premier ministre encore. C'est pas premier ministre. Tout de de est à quoi Tout est à quoi caduc T'es 7 février 2021, c'était clair, il a publié dans le journal de Moniteur, il dit le 7 février 2024, la première fois, pas premier ministre encore, pour moi-même, il a été considéré comme un simple citoyen. Voilà. son n'a pas l'air, il y a un simple citoyen, un simple citoyen. Mais ce n'est pas premier ministre, c'est Mais c'est pas le premier ministre, c'est ça. que nous On va Question, Parce que nous allons rentrer droit dans la proposition qui est sous qui là. C'est ça qui a résolu, Chris, là. On va Oui, c'est une question qui est intéressante. Est-ce qu'Ariel Henry a un complot Oui pour moi-même m'a vais m'a, prépond, ma prépond, pour me dire non. Motiver ça. Et pour quelle raison non OK. Ariel prend dans une contradiction entre les ennemis du peuple haïtien et des gens transformés en ennemis du peuple haïtien. Son contradiction. C'est un complot. Non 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 On non parle non non non. C'est les complot, Non, son contradiction pas okay. d'accord son complot. C'est pas un complot. C'est une contradiction. Comment expliquer Attendez. Men ki sak pase, l'internasyonal itilize Ariel Henry kont entere pepla e pa gen yon aksyon jampose nan entere pep a yise. Mèche yon transforme yon gang yon yon renfose, espasyon yon livri yon beaucoup plus. Uh -huh. E pi internasyonal la la bjwe, la fe dilatroi. fè misyon vini, misyon toune, yapdou se yon solisyon haisyen, epi yap rale fise la yon lot kote. Mm -hmm. Yapdou se misyon internasyonal, okupasyon, dwe vin retyo, non sa ouye la. Me ki sak pral pase. Ariel ki pense, mm -hmm. fok yo konserve pouvoa paske gen, l genye l internasyonal de el. Prime ak Ariel pose, ki pral yon ak Ki pre alè alè kont de proje met liyo, mm -hmm. mm -hmm. kom, li yo Kom esklave Misye pre yon kob Li al peye Yon kantite kob E avèk venezela Pou elimine 25 milyon de dola 5 milyon 5, 5 milyon Non venezela oh. 500 milyon 500 milyon dola An, bien atanji uh -huh. Pour genyen yon ristoun Pour le cas gagner pas. Mm -hmm. Pour le cagé. Mm -hmm. Commission. Mm -hmm. Ce n'est pas Ariel seulement. Ah bon? C'est l'équipe ennemie peuple. Équipe assassin qui accompagne. Vous mm -hmm. yo. Hmm. Yo payez quantité comme ça. Mm -hmm. En retour pour gagner un ristone. Mais vous fait sans aval mettre là. Ah bon? Ça veut dire là, c'est là où on peut expliquer les contradictions qui gagne. Contradiction contradictions gagne... Il doit aller à l'encontre d'intérêt. Mais là, par contre mm. ça. Bosse qui met à pas ça. Pas ça. Tout. Il, Il pas d'accord, tout. Il pas d'accord parce ça que pas mm. parlait l'argent à l'agent Venezuela. Venezuela. La jeune Venezuela. Il n'est pas d'accord l'argent à joué Venezuela. Ah bon Mais, mais du coup... Mm -hmm. Le, la jen sa ale, la jwen venezela Se pa nan entere peyi da iti la Jwen venezela Se pou yo kapab Se pou yo kapab Mèm sou dosye kenya Mèm sou kesye bagay kenya Sa se un, oui. mm -hmm. Ça, un. Mm -hmm. ma, ga, ma chita kontradiksyon gen De Nan kontradiksyon Ariel genyen Depi sou rejim BHTK Se yo mèm ki aprovisione ti mèche yo Aname menisyon Pou teorize peuple là qui est nous cap tomber c'est peuple là cap tomber mm -hmm. euh et bien ariel Henry dit il pral sien un protocole avec kenya mm -hmm. pour venir théoriser qui est mon yo te ba examen yo transformer en gang dans quartier populaire du coup vinn une autre contradiction coulia tu monsieur genzam non mais yo et c'est eux même qui te ba examen et voici pour permettre yo vinn

c'est ah, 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 oui, une contradiction c'est une contradiction et que l'app agit hum. la montré mettre il bien fait et, et puis action de la il faut l app, l app, la pendant la pendant fait ça il des bagages des fait qui allaient à l'encontre de l'autre bagage que Attendez. Puske, yo utilize ti mesye sa yo, mm -hmm. men jan met fon fante di la, kom Suive, moun ki pepli pepli uh -huh. la, uh -huh. et, et pou teorize pebla, e kebe pouvoar. Se yo menm ki Ça sok pouvoar. E jodi, sou enfliyans kominote internasyonal la, Yo egziche yo pou yo vin regle zafè yo, non? Pas zafè pepla, bien mm -hmm. atansyon. Yo vin regle zafè yo, yo di fok genyen yon fos d'okupasyon multinasyonal. Mm -hmm. E, oud bloke nan oud, malgre o okay, Kenya genyè desisyon de jistis, mm -hmm. men, nek yo di, non, fok nou jwen yon mwayen fok nou kontounen sa. Mm -hmm. Men, en realite, kou li ati, mèsyo, yo pa djup, yo pa bet, mm -hmm. yo di, bon, yo ou men mou fin ban nou zanm, Pour qu'il y ait des pouvoirs. Nous, avons nous, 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 y nous, toujours nous, contradiction contradiction nous, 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 Et, et, nou ave ou, si <laughs> hein? et puis, nous, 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 une force multinationale pour venir nous, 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 Du coup, la en prend forme forme, et puis contradiction en Chita. nous, monsieur dit nous, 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 yo te manipile yo, kont prop entere yo, yo te fè yo ap teorize, pou frey yo, ak frey yo, e jodi an, mtande dek yo kapman de padon, kapman de pepl ap padon, poske, yo te manipile yo, pou kidnap frey yo, pou kidnap frey yo, yo te yote nan komplot, sa ap di alanti jan, kontradiksyon, pou yo la se, te gen yon komplot, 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 li aswa, li mette tout edmin peplak, Okay. Y a teorize pepl la, mm -hmm. ni kominote internasyonal, ni neg ki te genzam, ni neg ki nan pouvoa. Men moun ki nan pouvoa yo, se yo menm ki veritab konpolo te kont pepl la. Paske se yo menm ki servi rele kont, kont avek kominote internasyonal la, mm -hmm. se yo menm ki servi rele avek mesye. Se di wap di la, se di wap di la mette ouven, si pa dnyen tout kontradiksyon sa yo. Il n'y a pas de déranger. Non! Il n'y a pas de déranger. Il y a mettre les vies campées. L'international a de style campées avec lui. C'est pour dire. C'est pour dire. Si, raisonnement est Parce que comme ça, il y Non, ce n'est pas raison. Dernière conclusion on a fait là. C'est ça? Non, non, non. Il n'y a pas capable sans eux-mêmes. Il est a pas capable exister sans eux-mêmes. Base pouvoir, c'est les bandes armées qui instrumentalisent l'insécurité. Là Mm -hmm. E mpral di non bagay Mbap to long mwen te yo fè Sa yo fè la, mm -hmm. fè la. Yo fèl deja an Haiti Duvalier oui. fèl Sou la baz De euh, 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 De rapport S.O.S Kapitalistat d'akor Pou mse tuye kominis mm -hmm. Tuyye moun ki opos avèl kom kabokè Pou lkarete Tande berim Yo fèl deja Rapport S.O.S Le mandat de bibolè Yo akseptè Diktatue duvalier A fè kon bè nan Mè mway nan Kèl tuye Moun kap Fè promosyon pou kominis, pou revolisyon yo. Di ouais, tiyè yo. Ou ouais. bakouman? Kamokè. Kamokè, el mette soubaz kamokè, el tiyè yo. yo, yo ah, non ah. salman yo, yo tiyè yo, yo fin karikature yo. Kom hmm. si le hmm, yo du kamokè, pou mèm, se pi mouvè bagay. Se panè se de de moun ki de non logik.

Eske se non, non, pa kontradiksyon sa wak ete ou? Mète ou fè al evoke la ki fè ou la gemisyon? Ou wè pou wè misyo apata pou ka eksiste? Si sa wak kontrola sou di vali? Yo fè yo jwè avèk yo, yo fè milis nasyonal makout, koutuye kamokè. Lòt pou wèk vin etabli tout soute apre di vali, yo fè frap, yo fè de bagay. Lè yo banou kou de 30 septembre 4-11, wè se wè fè? Se wè wè fè frap la yi? Ou bakoun di fè yon skiri yon tè la pale la, mète wè fè? Tout sa va pal yo yo institisyonalize l. Di va l'instityonalize ma kout la. Frap la yo te institisyonalize. Se l di fe ou. Se l di fe ou. Mwen te l fote. Mwen te l fote. Ki gen la jodi ya. Mwen se tande bie. Non pati. Non pati de. De gran avin selman. Va vwe? Matis an. E pa salde. Se l fote an de. Ou pa sou vwe. Mwen di. Yo fel sou. 30 septembre kade ven. Yo fe frap. De samsot dou yo. Yo te institisyonalize l. Frap. Sou rejim PHT ka, nou te gen Gran avin zelman yon ouais, Matisan, gran avin zelman Yo te, te lise si yo dé, konskri uh -huh. Yo kontrol el, yo uh -huh. kontre bay la vin rive O fiyo ame, si nan ap fè manifestasyon uh -huh. Bay mette rejim nan an situasyon difisil uh -huh. Yo di, ya pe se agredi Pou yo fè nou pè, yon se landa kwa Fos pou wase la jida E pi okay. fwenalman konye a ah,

Yo manipule. Yo anale. Yo anale. Yo anale metteyo fin. Yo anale metteyo fin. Yo anale. Yo anale metteyo fin. Ou e bouno metteyo. Ou e bouno metteyo. Pouno fini. Ou e. Pouno fini. Du kou, l'internasyonal, notabman lèz amerike, ki gen menmiz uh -huh. sou peyi da iti, yap gade konman evenman ap evolye. Yap suy. Lè yo re kriz la preo yon dimensyon non selman Ariel Henry, il est impopulaire. Totalement impopulaire. En d'un pays a tant coup, Déc décrié aussi la diaspora, décrié uh -huh, uh -huh. aussi. Il décrie totalement. Mm -hmm, uh -huh

et pays, yo, a gardé l'Amérique, yo a gardé gade comportement par rapport à ce qui est passé dans le pays. là. il a dit, voyez Ariel Henry, là, et faut que yo, si Ariel Henry, si vous voyez Ariel Henry, la possibilité pour Ariel Henry de sortir vivant, je pas E tenon de ke yo deja genyen Yon antecedant, genyon yo prezident Ki apen sot asasine la mm -hmm. E yo di pre responsabilite mm -hmm. Voye Ariel Henry la mm -hmm. La engaje la responsabilite Des Etats-Unis d'Amerik Direktyman mm -hmm. E genyon lot eleman Yon <coughs> genyon lot problem Se avek Kisyon E leksyon Biden nan Parce que vous mêlez, a avec le avec Ça, dossier ça, ça Haïtia, son avec un élément important. Avec, ça, non, non, ouais, bon. avec dossier Haïti, mm -hmm. je dis, là, et que nous, en bas de mm -hmm. nous, mm -hmm. là nous, ça nous, nous, pays nous, ça pays, nous, pays nous, comment on a et nous, pays et nous, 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 aider le sorti il y a des officiels américains qui font des sorties qui significatives. Et maintenant, je dirais qu'il y a une situation côté que n'y pas de gens pour arrêter à collaborer avec. Continuez à terminer, parce que même besoin d'intervenir sur la question. Pour terminer, pour terminer, face à une situation pareille, je comprends à peine que le président qui s'est assassiné, un babab américain, et Ariel Henry kom yon moun ki pa rezonè, kom si l pèj du tèt li totalman, par rapport a sa ka pase la, mm -hmm. ebyen, eh yo di si Ariel vin la, yo asasine, emzo, mm -hmm. chans pou Ariel da soti vivan, si l te vin la, moun chèm preski pa wèl, well. moun preski pa wèl, well. sa eh oui. oh. ka pase la, bon, la polis, a yi tout tèt, ou pèj di, kelke swa kote, pep te la kapè, De kote, pep la kampe la veye mm -hmm. A yoropan Nek ki, ge ne ki gen zam nan meyo Yo, yo uh -huh. pre uh -huh. Pyo avanse kelke swa so kote Ariel, riveya uh -huh. La, non solman Ou pral mette Ariel, nan sisi asyo difisil Vil anje uh -huh. Kage yon kanaj ki uh -huh. fet uh -huh. Poske, si la medzi li pral riposte Pep la apmache Nek ki gen zam nan meyo apmache Ou pale non vre kao. Ou pale non vre non, non kanaj. Ou pale di... dite... non vre kao. Ou pale non vre kanaj. En sem de kontradiksyon sa yo, vin kontren yo oblije kenbe a riel. Men se pa paske yo di, se pa paske yo reme Haiti, yo bezo sou lisyon, yo bezo nou debloké. Non, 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 se pa salye. Se en sem de kontradiksyon ki egziste nan mita edmi pepla e ki permette Ariel vient de trouver une situation extrêmement difficile. Mm -hmm. Et je dis hein, pour Ariel moi... obligé de. Pour moi, et pour moi, moi même cas. maintenant, et... Ariel n'est plus. Bon, anou atri la, m posè, gen yon preleman, tel fon, nan vini, nan vèmèd ke nou atri. Ok, la m dè di avèk atasyon. M tap ki te mette, jis konkluy pou nou fin apre chanel. Nou fin apre, nou fin apre. Mèd kon anjou, anjou anjou. Nou fin apre, nou fin apre. Nou fin apre, nou fin apre. Mèd kon anjou anjou. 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 Et yon pas amène à Vini. C'est pas parce que yon connaît, yon a pas de canage, yon a pas de canage, yon a pas de Parce que, bon, je dis non, bagay, monsieur. Si nous voulons être cohérent, insécurité, yon a des niveaux. Mm -hmm.

Yo pep pou reputasyon yo Yo pep pou eleksyon ya proteje Yo pep par rapport avek res moun nan kap gade yo mm -hmm. Notaman ah, Lot mm -hmm. fos ki an fos epe yalisyon Mekan wase yo kel Mwen nan ou Nou kren la dsu Genyen 3 eleman importan Bo nou pren tan pou lo souline Nan sakri ve pou yon minis arian ari E nou pa kakite sa pase kon sa Nan Nan teori de relasyon internasyonal, goun fase se te yorile socioloji de relasyon internasyonal. Ki sa liye? Goun vokab, goun goun konsep, ki di, depou yon bagayri yon kote non etat, lot etat toujou anvi kopye sou sak pase a pou le repete lakay li. Mm -hmm. En form de modelaj. Son form de modelaj, mm -hmm. yon pale de socioloji de relasyon mm -hmm. internasyonal. Mm -hmm. mm -hmm. Sakri ve premier ministre Ariel Anrila, ki son premier ministre Jean-Député Serge Dille, son premier ministre, yo rayi, para il parce que c'est e neurochirurgien, para il parce que l'ite choisi par e, anseyn e président Jovenel Moïse, me yo rayi a cause de inaction, irresponsabilité en matière de gestion d'état. Mm Hen -hmm. sa, se pa pou miye dirijan l'état, nok te vive li. Tengen anseyn président Jovenel Moïse, Mabya rimana Wanda Kite nou situasyon kon sa Kote peop la Pavle we msè hmm. E pi yon le msè jous soti Msè al vizite l'Etat Bouronde Msè al an Bouronde di Mem sò so ek pase la Gon group Mem baga Yo di msè Deyo deyonet mm -hmm. Abo mm -hmm. E pi jouvenal di Koman deyonet Se moun menm ki chef d'Etat Wanda Moun ap di m deyo deyonet Yo di msè pa entre nou Sou entre Mwen Hmm. N ap fan wakou d'bal. E apre sa vizit, o Bourondi, an 1994, le msè ap toune, prezidant Bourondi a akompanyi msè, li di l ap mene msè vini, l ap vini, ave l amitye, la grand amitye antre lè dèz etat. Panda avyon ap desen, msè patande, konseye l di l pa rentre, msè fosè, yo ou, yo eksplose, yo eksplose avyon, ak bal, E prezident juvenal mouri A tout prezident Boun diya E se sa menm ki pral ba ou genosid la Pral gon gea sivil Genosid 1994 la Sa ekstremement important pou nou souline Pou moun kapitan di Sa se le premier aspect Dezyem aspect pou nou ouwe Lorson dirijan Ou gen yon misyon de servis a la populasyon, ou pa repon akli e ou pa tende, lot moun kap parli avos, jan met fanfan di a plizye repriz li di pou yon minister tu ne pas sur la bonn voa, men persiste lwa persiste, e ou ka pou el se pa pounyen fwa, nou pou yon minister yon repren de yon net, la repren yon eschel ki bekou plu gran, pou yon oui, non. minister pour... nan te al jeremi, se nan ou dekoupe l fon paket tan se nan rage e pou yon minister pase pou l soti ou te ta di polisyon, te fe gro batay mm -hmm, pou te mm -hmm. mette l le deyo la nan sakte pase nan repot lan Exactement, mais, mais c'était minime Mais nan Jérémy Nan Jérémy, il y a de cela un an environ mm. Premier mm. Waouf, ministre, c'est un bakout roche Li découpe Na, al passé nan rage Sous piquant Sous piquant pou le sorti <laughs> <laughs> De emprise populaire la Pour l'aller <laughs> de, de, Dernier membre, <laughs> c'est de important <laughs> <laughs> Pour nous tous qui l'a <laughs> and, and Mon café politique, observateur, etc Le fait que le premier ministre Ariel Henry Soit bloqué an deor du peyi ne pouvan pa rentre si yo notre sol, li konstituye deja yon mouve prezaj pou tout lot moun kap vin da le futur. Mm -hmm. Mm -hmm. Ki ka fe men bagavel. Kafe Ki ka fe men bagavel. Son ekzamp. Se importan, nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an, ou ka pa bouen menm sou ekrive la. Même si c'est pas pour les mêmes raisons, il y a bloqué quel que soit chef d'État, que l'a agit bien, que l'a agit mal, même j'ai un premier ministre, il a bloqué l'État. Ou bien homme d'État, il okay. a bloqué okay. le gouvernement. Okay. Okay. Ça faut nous souvenir bon. parce que Là. ce qui se fait une mm. fois, mm. se fait deux fois, se fait trois fois, que ce soit à l'échelle internationale, que ce soit à l'échelle locale.